An jeneral, chè Aneti, tout gason renmen pou yo te kapab eksite yon fanm pi fasil. Men anpil nan yo, yo kwè nan franse. Yo renmen lè yo ap fè diskou. E kwè m si w vle, gen de fanm, franchman, yo pa renmen youn nan pati sa yo. C'est le toucher. Le goût. L'homme a cinq sens. L'ouïe, la vue, l'odorat, le goût. Gade wè m di la vie. Et le toucher. Touche gen yon pakèt enpòtans nan koze fanm ak gason. Yon ti touche sèlman sifi pou eksploze. Ou wè lè w te nan reto filo yo te konn di w Sendomeng, barit de poud, mwen detensèl kapab eksploze l. Ebyen, touche. Eksplozyon. Kaboum! On ti touche sèlman kapab rann de moun eksploze on kote. Donk, nou pap menm rive nan rega. Just yon ti touche. Men, pou fè touche sa a, gen. Anpil pwosès. Vwala, ma sè. M renmen lè m avè w, en. Men, ou te yon bon elèv lekòl. Lè pwofesè pa janm fin don mo. Yo, j'aime ça mieux. Ya, nou konn Nèti. Bon, Nèti, bon m di w bagay. E bagay ki di wi lekòl. Pwofesè a konn bliye yon mo, y ap di w matematik, li di w mate, epi mwen reprann. Matik. Timatik! Yo toujou ap fè w fè repetisyon pou yo. Fò w ap tann rès mo a anba bouch pwofesè a. Pa dèyè. Ebyen, medam e mesye, jodi a nou pote yon ribrik tou nèf pou ou ki se fason ki pi fasil pou eksite yon fanm. Non pa m se Ruthley. Elle. Netty. Ya, jodi a nou kapab remake. Jodi a la mwen rele m Netou paske je suis une garçonne. Ah, mwen sanble yon clown. Donk, byenvini sou chanèl pa w la, byenvini sou TAC 509, tout Ayisyen konekte. Si w poko fè sa, degaje w prese prese abòne avèk chanèl la yon fason depi yon videyo poste, YouTube ap deja prè pou l ba w ti notifikasyon pa w la pou w kapab toujou rete enfòme pou w pa rate yon videyo. Fason ki pi fasil pou eksite yon fanm, daprè ou menm Netty, se kisa? Ou rive sou mwen bonè. Ayayay, non! Se gason nou ye jodi a. Ou sou sa? Èske yon gason la ta renmen karese l? Oh my gosh. Ah, Netty, eh, sa se lòt bagay. Netty, piga anvan videyo a fini. Sa se lòt bagay. Piga anvan videyo a fini ou karese m. Nou pa mande yon gason. An serye. Se sûr ke pou rive nan faz sa, gen gason tou dèfwa anvan m pran sa m di a. Ou pa twouve sa biza pou yon gason al nan relasyon avèk yon fanm pandan de twa fwa, epi menm chante l pa ka fè l chante? Men si fanm sa rayi l, li pa gen rezon l? Se pa rayi sèlman m ap rayi w, m ap pete tout tèt ou. Se sa k fè ke ou bezwen konn karese fanm. Le toucher. Le toucher. Fòk ou gen de bòn atansyon de karès. Le toucher. Konn ba yo. M renmen w pou sa. Ale, ale, ale. Gen kwis fanm nan. Wè kwis fanm nan mounda l. Yo men, pwen sansib yo, fò fè yon jan pou ap veye ti alsiyis ke fanm nan ba w pou jwenn a ti pwen ki nòmal la. Kote pou touche a. Gon kote w touche, wè, ti tete baby a. Lè w ap woule tete l pandan w ap plumen, w ap byen, ooh, w ap fè ti koka, pandan men w ap karese ti tete. Eh, manman. M ap bay bagay la nèt, men. Yo, ou gon yon jan pou ap fè ti rive men w tou dousman, pou w bagay la, pou ap pase ti pwent, ooh, epi peni ap fè yon lòt travay. Ay! Ou gon jan met dwèt ou nan lonbrit baby an. Ou peze de po mounda baby sa. Epi wè tap yo, yo mate o son. Wè la, ya yo ritm. Drash! My God. Fò garçon. Ou pa ka garçon pou ba wozo, donk ou gwo jòd ou. Donk, ban m di w. Nan tan lontan, nou te konn plis renmen lè yon gason voye yon tèks pou nou, wè sa m di w la, yon lèt. Pou n reyini tout ti kolòn nou pou n ap li ansanm, kote k gen fot, pou n soulinye. Nèg yo womantik, womantik kòman? Womantik, womantik nan fèy papye. Womantik dèyè yon tèks mesaj. Womantik nan telefòn. Ya, womantik nan yon imel. Paske gen de koze yon nèg ap di w Netty, Gen de bout franse yon nèg ap lage nan lestomak ou. On dirè se li menm menm wi. Franse diksyonè. Eksprè yo fè tou wi. Bon, m di w bagay sa. Nan diksyonè a. E pa diksyonè sa poko janm anyen. On dirè se yo menm ki le père de la langue française. E la bagay la di. On franse ki egare nan peyi Dayiti. Oh! Tèlman! Menm franse yo pa pale franse ayisyen pale a non. Vwala. E non sèlman sa tou, pawòl yo gon pwisans, ou santi waw. Men gen de fanm ki deja konn franse sa yo, sa pa rive sou yo. Gon tèks yon gason ekri pou l voye ba ou cheri. Depi nan tèks la, depi nan li tèks la, ou gentan santi wè nèg sa, si m pran l, li pap menm bezwen m anyen menm m ap voye. E poutan, gen de nèg i konn devan w nan. Wi, li gen bèl ekriti li gen wi. Vwala, li gen bèl panse men moun nan pa gen l'art de toucher. Paske gen gason lè y ap touche w. Baby. E se si, youn nan bagay ki te ka tiye w, se lè w gen yon nèg. Nèg la konn tout bèl mesaj pou l voye pou ou, ou wè kou anfas li. Pa gon mo l ka di w. I bèbè oubyen jan m te kapab di l, nèg la pa sansyèl menm an prezans ou. Nèg la pa gen anyen l ka di w cheri. Ou wè l tankou yon gwo gwayi l devan w la. Bon. E bay fiyèl ou la gason gwo gonm wout li. Se pa, non. Gen 3 pwoblèm gason konn gen. I gwo gonm, i gwo soulye. Gwayi. Yo gon jan fontenn yo klere. Pa jan fontenn yo non, tout figi yo lwile. M pa konn sa k pase, depi w wè, depi w wè yon gason ap rive sou ou konsa konnen gason sa gen pwoblèm. Donk, an se sans, jodi a Netty, fò m di w, e chak fanatik, mwen menm a Netty vini sou plato a, jounen jodi a, pou n vin eksplike w mwayen ki pi fasil pou w eksite yon fanm. Fòk ou konn fè masaj. Pa masaj de bwa sèlman non, pou w ap bat la kòrèk chak jou. Ya, ou se gason fòk ou konn fè masaj. Paske masaj la gon pwisans ladan Netty, se pa ti pwisans piti. Lè ou wè yon fanm di w li pral li pral li pral pran masaj. Si l rive li jwenn son gason k ap bay masaj sa a. Bon, oh, gen de masè w jwenn cheri ou pa anvi tounen lakay ou non baby. Ou anvi pran masaj maten midi swa wi. Menm si w tounen lakay ou, ou oblije di cheri fò w peye yon mwa masaj pou mwen paske m santi kò m pa bon, e pa masaj la ki enterese w ankò. E pa sa non. Se gason an ki enterese w cheri. Ou konn jan w fè travay nan kay la maten midi swa pou pwouve w fatige vre. Cheri, je suis fatiguée. Il faut aller dans la salle de massage. Ayy! Je me massere! Se pa konsa franse a di. Medam e mesye, si chen rakonte w rèv li w pap mache nan nwit non. Paske masaj la se kisa? Se tout. Pa bliye nan kò moun ou gen siy vito yo. Konprann sa m di w la? E non sèlman sa tou, pwen sansyèl yo. Gen kaptè sansorèl yo. M pa kache di w, nan dèyè yon fanm gen 8 a 10 mil. Imajine w pou madanm ou kouche toutouni, sou fas, epi pou y ap monte l. Ayi, ayi! Lè m ap gade mwen menm si m ta gason sa m t ap fè dans le monde. Heureusement tu es garçon. Donk, Netty, ou menm ou konn ap pase krèm nan po dèyè w, ou santi sa w pran. Mande Bondye padon se yon nèg k ap fè masaj sa pou ou. Ou gen yon kote nan kò w ap pase yon bagay ou gentan santi nan ki nivo w ye. Ayayay. Imajine w e pa ou k ap fè l. Se yon gason ki gon mesye. E gen gason ki gen men dous. Gen gason m pa konprann men yo. Gen de nèg. Konsa tou lè w jwenn yon gason ki di w men l di. Tonnè kriz boulèt mwen. Ou pa menm anvi ba l lamen. Vwa pou l ta touche po w. On dirè se mòtye nèg la ba l lamen. Pa menm nan mòtye menm. Gen moun ki bat mòtye a men yo pa tèlman bagay. Moun sa yo genlè e fè yo mare a men yo. Ou wè moun ki fè, kòman, kòman bagay sa rele? Ferronnerie. E pa sèlman ferronnerie non. Moun ki mare fè pou yo met nan kay yo, e konsa yo rele? Wi. Anben ferronnerie. Nèg sa yo, woy! Ebyen nan ferronnerie l fout yon souflèt ou demachwele. Nèg, nèg k ap travay nan GS. Pa menm GS non. Non, sa k ap travay anndan, e pa sa k ap bwote fè yo non. Ah, ok, ok. Sa vle di nèg sa ka kenbe w demolo, wi frè. E pa jan de moun sa yo nou bezwen. Donk, nou bezwen moun. Jan de moun sa yo nou bezwen yo nan sosyete a paske yo fè pati de sosyete a. Wi, non, se pa nan sans sa. Chak pen a son fwomaj. Wi, bon. Sa son lòt bagay. Paske, dèfwa bagay la E gen de fanm tou, lè w kwaze avèk yon fanm men l di se di. Han, n pa rete nan sèlman nan faz gason an. Gen fanm men yo tèlman di yo sou konn se bouritche. Men yo di anpil. E anpil fwa, e pa fanm nan, depi w ap gade pla men fanm ki di an, ou gentan wè l. Paske ou wè men li gon jan l pwès konsa. Ya. Li gon jan l ratresi. Fanm sa e fanm ki djanm tou wi yo ye. Wi, boulit. E se fanm si yo fout yon souflèt la. E pa nenpòt souflèt gason ka bay non. Se souflèt marasa. E fanm sa yo w ap souvan wè yo djanm, yo di. Wi. Paske travay yo fè, yo travay menm jan ak gason. Ya, donk an se sans, nou pa di pou gason pou moun pa di. M ka konprann, w ap travay. Fò travay, fò travay. Fò travay, men an pa ka di. Gen de nèg. Men fòk ou toujou bay men an. Donk gen de nèg m konnen, sa yo fè se sof. Travay yo fè ki pi di se leve kiyè met nan bouch yo. Si w wè yo pran zanpoud, konn se nan kiyè. Sitou bo gason yo ki kwè nan bèl bo gason yo, yo p ap chache travay pou yo fè vre, yo just rete la y ap tann fanm ki pou voye pou yo, ki pou okipe yo nòmalman. Ya. Bon, de tout fason, bèl medam yo tou, yo ap tann gason voye pou yo. Voilà. Bagay la se vice versa. Vice versa. Donk, an se sans, medam e mesye, ou bezwen yon fanm eksite, se fason ke w pral touche moun nan. Fason ke w ap depoze men w sou li. Pa egzanp, si moun nan kanpe. Eksitasyon kòmanse depi lè w ap pale avèk moun nan, w ap prepare yon randevou ansanm avèk moun nan. Egzakteman. E gen de fanm tou, lè ke ou gon randevou avè l, l ap tann ke pou w touche l. Malgre tout pawòl ou te ka ba li, pawòl yo sansyèl. Wi, pawòl yo sansyèl vre, moun nan gentan santi l dans le bain, men e just l ap tann pou sèlman depoze men sou li epi pou aksyon fèt. Men si w rete, ou just, lè w se gason. E gen gason ki pi timid ke fanm. Pandan fanm nan ap tann li met men sou li. Epi donk an a fè yon fanm timid, an a fè gason timid. Epi wè youn nan konsèy ke m te ka bay mesye yo, Menm si w ta wè fi a yon ti jan mete l nan ti kwen, eseye. Fòk ou toujou tante pou wè kòman ou ka touche l. Wi, fòk ou, e, kòman ou kapab mete l sou sa. Paske gen fanm nan, se yon ti pwen kle a l ap tann ou ba li, pou l ka start. Paske l bezwen start la lontan. Se gade, alo l ap gade. Lè l wè w pa janm fè anyen. Ou ka sezi w wè w just ap fè yon apwòch. E bagay ki ka fè fanm nan al ban bal avan kò non. Ou p ap menm konn sa w fè l non. Gen de fanm ki stipid an se sans wi. Donk, Lè w ap touche moun nan tou, pa bliye, se pa yon vyann w ap rache, e pa labatwa w ale. Se sa k fè Whitley avè m. Gon fason ou trete l. Eskize m Whitley. Ou wè Whitley n ap gade l la? Ou menm k ap gade l la. Li te kwaze w nan lari a, se bo l anvi bo, li fout ke bo li bo. Li pa nan rans. Bagay sa terib! Li di, m pa ta vin verite pa la. Whitley pran bwa pou bagay sa deja. M pa konn si l pa dosye a. Bon, li ke bo li. Li di verite pa ladan. Li pran bwa. Li ke bo ti gason timoun li bo. Li di verite pa ladan. Li di m tou verite pa. Ya, lavi a mande pafwa pou wè sa m di w la, fòk ou vivan. Donk sa w vle a, ou mache sou l ou pran l. Donk, ou pa ka vle touche fi a pou ap pase kote. Mwen mòd, mwen si m gason m pa kache di w, yo genlè t ap mare m. Yo gentan wè jèn dad. Ou pa ka kenbe ti malere a k ap pase w mwen. M di, ey, ti gason, m pale w. Ou gen bèl bouch wi mwen anvi bo. M just rale nèg la m bo l. Èske gon mal nan sa? Y a pas de souci. Èske gon mal nan sa? Antouka Wisly, kounye a m ba w defi la fè sa. Y a kraze nou. M pa jwenn. Bon, nenpòt bo gason afiche w. An ba live la. M ap vin bo w. Ou mèt afiche w sèlman epi m ap vin bo w. Twò près. Neti m ap fè w m leve defi a. Twò bravis ou ye. Donk, an se sans, medam e mesye, fòk ke, e, menm kan w rive nan yon moman ki pi difisil yo, paske pafwa ou konn pè pran yon desizyon, men pafwa ou konn pè afwonte. Donk, w ap gade moun nan vre, w ap mande, èske l ap ban m pèmisyon pou m touche l? Fò m di nou, règ yo fèt pou brize. E si pa gen dezòd, pa ka gen lwa. E si gen lwa, fòk gen dezòd. Donk, tou de, youn pa mache san lòt. Donk, tou de ansanm, piske tou de ansanm, nèg la rete, l ap pale avè m, l ap fè zuzu, l ap fè dis, l ap fè dat. Yon jou m ap kontwòl, m kenbe w, m bo w byen bo pou mèt ou. De menm tou, fanm nan tou, sa ka rive, ou eksite fanm nan. Defwa ou konn ap gade nan zye l, li bezwen yon bagay. Ou ap gade kò a k ap di w li bezwen yon bagay. Paske, defwa ou pa konn menm touche a moun nan, men pawòl ou ap di, gade w gade, ou wè po a fè chè de poul. Defwa gon jan ou ka pale avèk moun nan, ou wè moun nan ap gade w, tou wè vizaj moun sa make je bezwen sou ta pran. Ya, ya, se je bezwen. Tu t'as pran. Ayayay gen Bondye. Yo, mwen lè m chita anfas ou, yo, ou gon rega w ap ban mwen. Wè rega w ap ban mwen, m te plis anvi ba ou l. Lè konsa m pa menm kite w pase mizè. Paske m se yon moun ki pa renmen fè gason pase mizè. M just mache sou. M just fè sa. Lè tou Si w vle konprann, w a konprann. Neti, piten pa bay. Non, monchè, bagay yo gon lojik. E bagay pi bèl w ap jere la, Neti. Non, monchè, bagay yo gon lojik. Mesye pa ka fè moun pase mizè. Non, donk, ou bezwen fi a. Ou anvi fanm nan tonbe pou ou. Li lè li tan pou ke ou apwoche w de li. Ou afwonte epi pou ou rive avèk sa ke ou dwe rive a. Pa bliye ou ka fè 5 an, 10 an w ap koze a yon fanm, ou wè fanm nan pa janm okipe w paske li wè se diskou w ap plede bay. Men yon maten, poze aksyon. M pa di w kenbe fanm nan fè kadejak sou li men gon fason hein, sa fè kòk 4 è di maten an, ya, egzakteman, sa siwo yo rale foumi. Nou les femmes, on a besoin du sirop. Ya. Pou rale lè foumi. Pou te rale lè foumi. Pwofesè sa yo egzajere. Antouka. Se sa, nou lè fanm, nou bezwen siwo. Donk, imedyatman ou gen siwo a, se gade w gade w wè n ap mache vin sou ou. Donk, ou menm gason mete tout bwat siwo deyò, e gade w ap gade. Avèk siwo yo rale foumi. Alèz. Ou a di twouve sèt chanson la? Nan peyi a. Ayayay gen Bondye. Medam e mesye, m espere ke w te aprann. Ki dènye bagay w ap di moun yo? Èske w ap montre yo karese? Montre yo touche? Son bagay yo pase nan box wi. Ah bon. Neti gen kou a on la wi. Non, sepandan m pa nan montre gason karese men medam yo m ap montre karese, mesye yo fon jan voye medam yo nan box mwen. Si nou vle konprann la konprann. Neti, mwen vin gason la! Ou ka tou pèdi madanm ou! Mesye m pa ba nou djòl. M pa ba nou djòl non fè respè nou. Jan m wè Neti vin la, m wè vin an mòd gason. Ou ka tou pèdi madanm ou se depi semèn nan m wè Neti leve anvi koze. Se fanm ki pran fanm ou nan men w ka ka voye nan men w. Ou pa gen dwa janm gen fanm sa non. Paske m konn tout kote pou m pran w. E la m ap konnen. An ou konn tout kote pou pran Neti. E la. Ayy! E la pou m vin konn koze. Ay fout! An ou konn tout kote pou mwen. Se sa ou la fè zen. Fanm nan, fanm nan konn tout kote pou l touche fanm nan yo. L ap pran nan men nèg la tout bon men. Li pa fasil menm pou nèg sa rejwenn fanm sa. Donk, de tout fason mesye, aprann karese madanm. Aprann touche madanm. Menm jan ou renmen bouch la, Ebyen, menm jan tou, itilize le toucher, paske le toucher a itil anpil nan relasyon an. Fòk nou aprann touche moun. Pa brit, men gen kote ki mande pou rale moun nan vin jwenn ou, gen ti kote tou ki mande slow it up. Slow it up. Gen ti kote tou ki mande pou fè Yes, sa pou antre ripi, ripi pou ale. Men gen kote, fò danse konpa, wè sa m di w la. Rete la la. Gen kote l mande sa. Ou wè sa m di w la? Men gen de, men, men gen kote tou. Bagay la mande, men king nan, men king nan, men king nan, men king nan. Ya! Men, tout sa yo se le touche. Gen kote bagay la mande ale vit. Gen kote l mande slow. De tout fason, mesye, mesye, silvouplè, aprann touche. Koze womantik la gen lè l, koze touche a gen lè l. Pa chita ap koze a yon fanm 3 zan. Ou t ap gentan fin aprann enfòmatik biwotik, ou t ap fini kontabilite. Ou t ap gradye nan karelaj. Ou t ap gradye. Mwen ret la ap koze nan kay. Pase pou ap kare a fanm maten midi swa al nan karelaj. De tout fason, m espere ke ti konsèy sa yo ap sèvi w. Non pa m se Rutly, mwen te kontan ansanm avè w, Rutly, zanmi lasante w k ap toujou kanpe bò kote w, ki t ap aprann ou le toucher avèk. Zanmi w Netty ki la, yow, ki te pase bon ti love nan kal la. Alo, zot fimen? M te panse avèk nou, m ta gentan met men sou baz. Hey, le monde piégé. Mesdames et messieurs, n ap rekwaze ankò, wi, pou yon lòt videyo kote nou pral pale w de 7 bagay ou pa dwe fè lè ke w ap koze avèk yon fanm. Se pa ap enpòtan, Netty? Ou kwè pa fè yo sa? De tout fason, rete konekte paske lè n lage videyo a, pou kapab jwenn notifikasyon pa w la e abòne pou pa rate videyo sa. Yes, yes, bye bye. M renmen nou tout. 7 erè.